Lè m te piti m t ap leve, te gen yon dam ki te fou, ki te konn toujou ap monte desann sou katye a. Lè l monte, l al nan rivyè a, l benyen, l te konn toujou pwòp, li benyen, li lave rad li, bagay konsa. Men chak lè l pase devan ka paran m, li toujou rete paske l toujou konn ap tcheke pou wè kisa manman m kite pou li. M sonje gen yon lè, li rive devan kay la, manman m te devan an. Kounye a manman m di, A, entèl, m pa kite anyen pou ou jodi a non. Li gade manman m, li di konsa, Madan Fòmann, pran tèt ou tande. Moun fou a wi. Mwen fè yon videyo sou kay HUD foreclosure, kote ou kapab achte kay ki nan hudhomestore.gov, mwen bay sit la. Si ou kalifye pou loan FHA, ou kapab achte kay sa yo avèk 100 dola down. Si ou kalifye pou loan FHA. E yo menm ka peye jiska 3% closing cost pou ou. Sa vle di opòtinite sa se yon opòtinite anpil moun pa konnen l, but li la pou nou tout. Gen moun ki di m konsa, k ap rele, ki di konsa, mwen p ap travay, men definitivman m ka jwenn 100 dola pou m mete down. Kijan m ka kòmanse? Moun fou a te gade manman m, li di l, Madan Fòmann, pran tèt ou. Paske l pa t ka konprann ke manman m pou l vin nan kay la pou manman m pa t kite yon bagay pou li. Kijan ou pral achte kay ak 100 dola a? Ou pran yon ti kras nan videyo a. Kot rès videyo a ki di w fò w kalifye pou loan FHA a? Poukisa w pa rele m mande, ok, kijan m ka kalifye pou loan FHA? Malgre gen videyo a la tou wi, m fè videyo sou loan FHA. But that's ok. Di m kijan w ka kalifye pou loan FHA. Sa se pati ki pi enpòtan epi w kite l. Kijan w pral peye kay la si pa gen yon kalifikasyon pou bank lan konnen pou yo ba w mortgage la? Kijan w pral peye l? Madan Fòmann, pran tèt ou.